Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Alò, se frè w ankò, ou sonje ke nou te pwomèt ou n ap pote pou ou 7 pwen ki gen pou wè avèk yon fanmi, sinon yon fwaye. Pa bliye ke nou te gen premye kesyon, nou te di ke èske yon fwaye e reyèlman sakre pa Dye? Èske se Dye? Èske reyèlman yon fwaye sakre? Èske yon fanmi se yon bagay ki sakre? Nou vin reponn ou wi, e nou pral reponn ou avèk vèsè. Sa se premye pwen an n ap teke pou ou la, e n swete ke ou pataje, ou abone, epi toujou swiv nou. Like, kòmante. E nan liv Jenèz lan, Jenèz premye vèsè 26, 27. Bon, ann pran nan 27, 28. 27 la di, Bondye kreye moun, li fè l pòtre ak li, li kreye yo gason ak fi. Tande byen! Sa vle di depi se li k kreye moun, li fè yo sanble avèk li, epi l fè fi, l fè gason. La nou kòmanse wè ke si yon fwaye beni, se ke si yon fanmi beni, se ke Bondye, Bondye ki beni l. Epi nan 28 la, li di, li ba yo benediksyon. A, bon, m pa bezwen di anyen ankò. Li di, fè pitit. Fè anpil, anpil pitit mete sou tè a. Mezanmi, e pa jan moun y ap fè l kounye a la a non. Li di fè anpil pitit, mezanmi, men e pa konsa san kontwòl la non. E pa konsa, mezanmi. M p ap di anyen pou yo pa di nou fè difamasyon nan bagay la. Bondye di fè anpil, anpil pitit. Pou yo pa di nou chanje bagay la, fè pitit, mezanmi. Li di fè anpil, anpil pitit, mete sou tè a. Donte tè a, mwen ban nou pouvwa sou pwason. Tande byen, sou pwason ki nan lanmè, sou zwazo ki nan syèl la, ak sou tout bèt vivan k ap mache sou tè a. Mezanmi, sonje, fanmi an pa sèlman nou menm non. Non sèlman Bondye kreye gason, fi, epi tou li kreye zwazo yo ki pè tou, ki gen fi, ki gen gason ladan yo. Alò yo rele yo femèl ak mal. Mezanmi, premye pwen an se te sa l te ye. Nou ba ou vèsè, m panse ke w ap ka plis konprann ke lafami se yon bagay ki sakre, ke yon moun ou bezwen respekte. Kèlswa jan yon fwaye t ap mache, kèlswa jan yon fanmi t ap viv, ou bezwen konprann ke Bondye konnen yo la. E m ap di w sa, gen diferans antre yon fwaye, fanmi, epi gen diferans antre yon koup. Paske lè de moun marye, yo se yon koup, lè yo poko gen pitit. Men, si Bondye ta di l p ap bay pitit menm, y ap rete yon koup. Yo pa janm yon fwaye. Li pa janm vin yon famiy, paske yon famiy se yon ansanm de manman, papa, pitit. Se pitit lan ki pral koz manman an rive manman, se li ki pral fè papa a yo ba l non rele l papa. E se sa apati de la tou depi w se papa, gen pitit, gen manman, ebyen la a gen fwaye, paske se yon ansanm li ye. Alò, mwen renmen nou anpil, mwen p ap di plis paske nou konnen ke se 7 pwen li ye, sa se premye pwen an. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, pran swen de nou, epi nou kapab konprann plis. Ale li vèsè sa a, e medite sou li, epi preche l patou. Yon fwaye, yon fanmi, se benediksyon Bondye. Ok? Se Bondye ki fè l. Ok? Bondye kreye l e l bay otorizasyon pou nou miltipliye. Ke Bondye beni nou.